Bonjou, bonswa, mesye dam, kòman nou ye? Byenvini, se SPRD News ki antre lakay ou. Mwen menm se Toussaint Jocelyn, mwen pote yon bon ti enfòmasyon pou nou sou zafè sa ki te pase an Repiblik Dominikèn avèk Ayiti nan jou ki sot pase la. Ebyen donk, nou konnen ke te gen yon afwontman antre sòlda dominiken yo ansanm avèk popilasyon ayisyèn nan ki twouve yo dirèkteman nan Wanament. Ebyen nan ka sa a, n ap tou raple w ke tout sa ke nou te wè yo, nou pral eksplike w yo jan yo ye. Nou sonje ke gen yon ajan BSAP ki di konsa ke genyen yon 2 ajan dominiken ki t ap antre, ki te kite teren net lan, ki t ap antre sou teritwa peyi Dayiti a. Malgre pa genyen videyo ki konfime sa, paske se si ke ti mesye yo poko te, ti mesye enfliyansè yo, ti mesye ki ap bay nouvèl videyo sa ki ap pase sou fwontyè a, petèt ke yo pa t kwaze, yo pa t gentan nan moman an pou yo te kapab wè ke ajan dominiken yo t ap antre sou teritwa peyi Dayiti a. Men, ajan BSAP yo di ke yo menm yo te wè ke genyen dominiken ki te travèse limit entènasyonal la. Jounal dominiken di nèg yo pa t janm vyole teritwa antre, se manti. Paske avan zòn net la, m te jwenn 2 sòlda k ap avanse ki kite zòn net la, ki prèske vle mete nou an mitan. Rapid, lè nou avanse, yo repliye yo antre nan espas yo a. Ebyen, pandan n ap pale de limit entènasyonal la, n ap tou eksplike w kisa limit entènasyonal la ye, oubyen sa ke nou rele teren net lan. Teren net lan se yon pati ki twouve li dèyè mi Repiblik Dominikèn nan. Lè nou ap gade la nan imaj sa a, kote ke nou wè piramid ki an jòn nan, ebyen piramid sa a li menm ki make RD. Si w gade nan lòt bò piramid lan, w ap wè li make RH. RD a vle di Repiblik Dominikèn, RH la vle di Repiblik Dayiti. Epi w ap gade w ap wè l make 1929. Sa vle di se yon akò ki te siyen an 1929 pou yo te kapab pwoteje fwontyè an, pou yo te kapab delimite fwontyè yo. N ap tou raple w ke an 1929, se te prezidan Horacio Vázquez ki te sou pouvwa a an Repiblik Dominikèn. Ebyen, aprè ke li te fin kwaze ansanm avèk mesye omològ li, prezidan ayisyen an, pou yo te kapab delimite fwontyè lan, ebyen, yo te deside fè yon komisyon pou yo kapab mete limit fwontyè lan. Ebyen, yo te chwazi mete 2 piramid, yo trase yon liy ki montre ke pati sa a se pou Ayisyen e pati sa a se pou Dominiken. Men n ap raple w se yon liy dwat. Sa vle di kote piramid lan ye a, yon moun ki monte nan bò ki make RH la, li se Repiblik Dayiti, e yon moun ki monte nan bò ki make RD a, li se Repiblik Dominikèn. Men tou, bò sa yo, se tankou n te kapab di w, se vre ke yo se teritwa 2 peyi, ki se Repiblik Dominikèn e Repiblik Dayiti. E an menm tan, yo se yon limit net, yon limit entènasyonal. Sa vle di ke nenpòt sòlda, sa vle di ke nenpòt sòlda kapab twouve li nan bò sa a. Nenpòt sitwayen ayisyen oubyen dominiken kapab twouve yo nan bò sa a. Men, li gen yon bagay pou nou fè trè atansyon. Lefèt ke nenpòt moun, nenpòt sòlda de 2 nasyon yo kapab twouve yo nan bò sa a, yonn nan bagay pou nou klarifye pou tout moun. Bò sa a, nou sonje ke fonksyonè yo an Repiblik Dominikèn te di bò sa a ke Repiblik Dominikèn ap kite nan miray la, paske mi an, nòmalman li fèt anndan Repiblik Dominikèn. E se yon bagay ki nòmal nan tout konstriksyon. Nenpòt moun ki gen yon tè y ap divize l an 2, yo sipoze mete miray yo nan yon distans kote ke si ke mwen ap fè kay mwen, mwen kapab ouvri yon fenèt, ou menm si w ap fè kay ou, ou kapab ouvri yon fenèt. Menm ke an Ayiti, moun yo konn itilize yon sèl miray pou yo 2 an. Mwen konn wè ke an Ayiti, moun yo fè sa, yo itilize yon sèl miray pou yo 2 an. E yo konn mande pou lòt moun nan peye lòt bò miray lan si ke li menm li vle konstwi kay li. Sa vle di, si moun nan ap konstwi kay li, l ap monte mi, l ap monte blòk sou menm mi ke premye moun nan te fè a. Men, jan ke konstriksyon an li menm li mande l lan, se pa konsa ke li dwe fèt. Chak moun dwe konstwi mi pa yo, yo sipoze kite yon espas nan mitan, e espas sa a, ou kapab mete yon fenèt, ou kapab mete lòt bagay, pa egzanp, si w gen tib PVC, w ap pase swa pou twalèt, swa pou kèl lòt bagay, ou kapab pase yo nan espas sa a e li p ap nwi yonn nan nou. Ok? Se sa ke konstriksyon an li menm li mande. Ebyen, nan konfli ki te genyen antre Repiblik Dominikèn ansanm avèk Ayiti lòtrejou an, se yon bagay ki vrèman parèt konfi, paske nòmalman Ayisyen yo panse aprè mi an se Ayiti. Non, aprè mi an pa Ayiti. Aprè mi an gen yon espas net. E nan espas net sa a, Dominiken yo menm yo kite l e yo sipoze kite l paske gen yon akò ki te siyen ki mande se konsa pou sa fèt. E espas sa a, Dominiken yo kapab pase pou yo kapab al fè reparasyon nan mi an, pou yo kapab monte blòk, an bon kreyòl, pou yo kapab monte blòk, pou yo kapab mete tout sa, pou yo kapab fè tout sa yo gen pou yo fè nòmal, fòk yo kite yon espas pou sa. Menm jan tou si Ayiti ap fè yon mi, l ap kite anviwon 12 mèt, menm jan ke Dominiken yo kite anviwon 12 mèt, pou ke li kapab fè mi pa l lan. Ebyen nan mi pa l lan tou, y ap gen espas pou ke yo kapab fè sa ke nou rele reparasyon ladan l, oubyen pou yo kapab byen fè ajisteman ladan l. Ebyen, lè sa a vin fèt, ap vin rete yon espas, yon koulwa ki se yon koulwa net, kote piramid lan ap twouve l nan mitan, epi y ap kapab itilize l nenpòt nan nasyon sa yo. Men, li gen yon bagay pou nou konprann trè byen, paske se la m te vle rive. Gen anpil Ayisyen ki ap pale, ki di konsa ke pati sa a se pou Dominiken. Non. Pati sa a se yon pati net. Sa vle di kisa? Ayisyen ka twouve l ladan l, Dominiken ka twouve l ladan l. Yon sèl bagay ke Ayisyen pa ka fè, se travèse mi an. Ok? Menm jan tou, si Dominiken yo ta wè ke Ayiti fè yon mi, yon sèl bagay ke yo p ap ka fè, se travèse mi an. Fason ke Dominiken yo menm yo itilize wout sa pou yo pase an, sa se yon pwovokasyon. M pral eksplike nou poukisa. Se yon pwovokasyon paske yo travèse miray lan pandan pati sa a bay tou prè kanal la. Gen yon foul Ayisyen ki nan lòt bò a. Pa gen yon miray ki fèt ann Ayiti. Epi tou, lefèke pati sa a se pou pèmèt genyen reparasyon ki fèt nan mi an, yo te sipoze itilize sivil. Sa vle di, moun ki pa ame e ki pa an inifòm lame. Sa t ap montre yon konpreyansyon dè choz, sa t ap montre vrèman ke yo pa itilize pati sa a pou pwovokasyon, men yo itilize l pou travay, paske nòmalman travay la poko fini e fòk yo itilize pati sa a pou ke yo kapab travay e pou yo kapab fini travay la. Kounye a la, aprè travay la fini, èske yo ka toujou itilize pati sa a pou yo kapab fè patwouy? Mwen menm, nan bon sans ke m genyen, mwen di non. Yo p ap janm ka itilize pati sa pou fè patwouy. Imajine w ke yo itilize pati sa pou yo kapab fè patwouy. Epi, lame oubyen polis oubyen BSAP ayisyen chwazi menm espas sa pou yo kapab fè patwouy. Ou konprann nan kisa nou pral tonbe la? Kote ke yon konfwontasyon dirèk antre 2 lame oubyen 2 kò ame twouve yo sou yon menm espas pou yo kapab fè patwouy? Non. Espas sa a se yon espas net, se yon espas dantant. Lè m di w se yon espas dantant lan, sa vle di ke si gen yon pwoblèm ki ap pase ant Ayiti avèk Sendomeng, ebyen se nan espas sa a ke yo ap reyini 2 gouvènman yo pou ke yo kapab konnen ki jan yo kapab regle bagay la. 100 yonn pa bezwen al lakay lòt, yo ka chwazi rete nan espas net la. Tout patwouy, jan Ayisyen di nan bon kreyòl, patwouj ke Dominiken vle fè, y ap fè l dèyè mi an. E tout patwouj ke BSAP, polis, lame Dayiti ta vle fè, y ap fè l dèyè mi Ayiti a, lè Ayiti gen mi pa l la. Men espas sa a, se yon espas dantant, si gen yon konfli, pou ke 2 nasyon yo kapab reyini, pou yo kapab jere konfli sa a. Mwen swete ke nou konprann trè byen sa ke m ap di an. Mwen pa konnen èske Dominiken yo te touche sòl Ayiti an, men gen 2 nèg BSAP ki, gen yon nèg BSAP ki di l, ke l te wè 2 Dominiken ki t ap avanse vini nan bò travèse teren net la. E teren net sa a mwen di nou ke li pa kapab itilize pou fè patwouj, paske si toulede lame yo, si toulede kò ame yo vle itilize l pou yo fè patwouj, ebyen ap gen yon konfwontasyon dirèk antre 2 lame. Se sa k fè pati net sa a, li itilize sèlman pou antant antre 2 nasyon yo. Tout patwouy ke w vle fè, w ap fè l dèyè mi an. Mi an se limit lame. Teren net la se rankont deta. M panse sa ke mwen di an, nou eseye konprann li. E mwen, m ap mande eskiz pou Ayisyen yo ki te fè tout tole ke yo te fè an, paske bagay la fè anpil pale anpil. Dominiken di nou antre nan tèritwa yo, nou menm nou di ke Dominiken antre nan tèritwa nou. M dakò avèk nou menm, m dakò avèk Dominiken yo, men poutan m pa dakò avèk yonn nan nou, paske espas sa a se yon espas ki net. Nenpòt nan nou kapab twouve nou ladan l, se yonn nan rezon ki fè li sipoze genyen yon respè. Lè m di w li sipoze gen yon respè, fòk gen rezon ki fè ke nou twouve nou ladan l, fòk gen rezon ki fè yo twouve yo ladan l. Men, zafè pou di ke ou itilize l pou fè patwouj la, sa se bliye m sa. Paske kote dwa w kòmanse a, se la pa m nan fini. E kote pa m nan fini an, kote pa m nan fini an, se la pa w la kòmanse. Kote pa m nan kòmanse a, se la pa w la fini. Menm jan Belo di, kote dwa w kòmanse a, se la pa m nan fini. Oke? M swete ke nou kapab konprann sa. Pèp ayisyen rete tèt frèt. Pa pran nan pwovokasyon. Kontinye avèk kanal nou. KPK, kanal la pap kanpe. Epi, ale pou pi devan. Fini kanal la. Bay moun yo dlo. Bay moun yo manje. Epi, pwodiksyon nasyonal devan. Mèsi, se te sèvitè ou, Jocelyn Toussaint, ki la toujou pou sèvi ou avèk bon jan enfòmasyon. M pa fè enfòmasyon, m jis pran bon jan enfòmasyon, mwen retransmèt li. Mèsi. M ap tou di nou, pa bliye abòne ansanm avèk paj lan ki se SPRD News. M Konsa, n ap kapab genyen tout enfòmasyon, bon jan enfòmasyon ki kapab pèmèt ke nou byen enfòme, pou nou pa mache nan lari an vay ke vay menm jan ansanm avèk tout moun, e san nou pa konn kote nou prale, paske gid la se SPRD News. Pa bliye kòmante, pataje, abòne e like. Konsa, ou kapab jwenn rezime tout sa k pase an Repiblik Dominikèn nan semèn nan.